Byenvini, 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 byenvini. Byenvini tout moun ki ap monte, tout moun ki ap monte. So, jodi a nou pral fè yon bon ti pale. Bonswa tout moun ki deja ap monte, tout moun ki deja ap pataje, tout moun ki deja ap like. So, jodi a nou kontan. Bèl bonswa ak tout moun ki abòne ansanm avèk nou. E tout moun ki ap gen chans pataje live la. So, nou pral fè yon ti pale pandan n ap enjoy jounen an, n ap enjoy vakans nou. So, n ap pral fè yon ti pale. Jodi a m vle fè yon ti pale politik. E anpil fwa nou pale, nou bay konsèy, nou pale de kòman w dwe soti ak tèt ou nan kèk sitiyasyon ke ou twouve w nan vi a. So, jodi a m vle fè yon ti pale politik ansanm avèk nou. M panse ki ap trè enpòtan. E sè dènyè tan nou wè kòman peyi nou ap dengigole, jèn yo sitou ap kite peyi a pou y ale lòt kote. Nou wè de bagay k ap pase sitou sou fwontyè Repiblik Dominikèn avèk Ayiti, sitou a Wanament, kòman Dominiken yo kanpe anfas pou yo di moun yo pa sipoze pran nan rivyè a pou yo kapab gen jwenn opòtinite pou yo kapab fè manje lakay yo, pou yo sispann al dèyè bagay nan peyi blan, pou yo sispann viv de sa blan li menm l ap fè pote ba nou e ki p ap bon pou nou. So, jounen jodi a m vle fè nou konnen ke nou menm antanke pèp ayisyen e ki mansyone kòm premye pèp nwa ki libere, so nou sipoze pran desten nou an men. Nou sipoze mete tèt nou ansanm pou nou wè kòman e kijan nou ka met tèt nou ansanm pou soti peyi a nan sitiyasyon ke li a. Pa pral kòmsi pran sa kòm fyète, ou nan peyi blan, w ap byen manje, w ap byen dòmi, w ap byen bwè, epi ou pa janm wè lòt yo ki dèyè yo an. Ou pa janm panse avèk sa yo ki Ayiti, k ap soufri, ki pa ka menm viv mwens ke yon dola ameriken pa jou. Ou imajine w, yon moun nan yon peyi, l ap fonksyone, li se yon imen, li pa ka viv menm mwens ke yon dola ameriken pa jou. Moun nan pa gen kote pou l dòmi, li pa gen aksè avèk dlo potab, li pa gen aksè avèk edikasyon, li pa gen aksè a lasante. So, m panse yon pèp ki nan yon sitiyasyon konsa, li pa bon ditou, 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 ditou. Nou menm antanke Ayisyen ki nan dyaspora a, nou sipoze mete tèt nou ansanm avèk sa yo ki Ayiti, ki di yo se nasyonalis, ki di yo renmen peyi yo, epi pou nou wè kòman nou kab kole men ansanm. Paske si nou menm antanke Ayisyen, nou te, m ta di, respekte deviz nou an, ki se l'union fait la force, m panse lè konsa, nou t ap vrèman lwen. Nou t ap yon peyi ki trè emèjan, yon peyi k ap devlope, yon peyi ki gen tout sa yon pèp dwe genyen sou latè pou l viv. Nou just gen yon deviz ki rele l'union fait la force, men nou pa genyen l, nou pa respekte l. Nou just di l pou di l, oubyen nou genyen l anba palmis nou, oubyen nou genyen l nan konstitisyon nou, l'union fait la force, men nou youn pa respekte sa k rele l'union fait la force. Tout pèp sou latè ki mete tèt yo ansanm, yo toujou avanse pi lwen. Tout pèp sou latè ki di wi, y ap kole zepòl, y ap kole men ansanm, ou ka wè pèp sa yo, yo pa menm jan avèk nou. So li lè li tan pou nou tout Ayisyen di non avèk sa k ap pase jodi a la. Li lè li tan, nou menm antanke Ayisyen, pou se pa yon bout chikin kay blan ki enterese nou sèlman. Fòk nou enterese avèk frè nou ak sè nou k ap mouri grangou anba. Fòk nou enterese tou avèk sè nou, frè nou ki pa gen kote pou yo dòmi yo nan lari. Bandi pasi pala ap mete yo deyò. Nou pa wè kounye a fenomèn kounye a k ap pase kounye a la Ayiti la. Se yon sèl fenomèn k ap pase. Se bandi vin nan zòn sa, pran zòn sa, bandi vin nan zòn sa, pran zòn sa. E sa yo sèlman k ap pase Ayiti la. Nou pa ka santi nou fyè paske nou nan peyi blan, nou nan peyi ki gen sekirite, nou nan peyi nou jwenn kouran, nou jwenn dlo, nou jwenn kote pou nou dòmi, nou jwenn travay pou n travay, nou jwenn manje pou n manje, pou n santi nou fyè. Gen moun nan di non, e sa k ap pase Ayiti a pa enterese m, m pa fè nouvèl Ayiti, m pa fè sesi sela. Kèlkeswa nasyonalite w, kèlkeswa nasyonalite w pran, kèlkeswa peyi w ale, w ap still toujou rete Ayisyen. Ebyen tout fyète ke ou menm ou dwe genyen, se lè peyi w ap mache byen. Ou panse jounen jodi a la fyète dominiken genyen, ou panse Ayisyen genyen l? Ou panse kèlkeswa kote w ale sou latè, antanke Ayisyen yo gade w ba? Ou panse kèlkeswa kote w ale sou latè antanke Ayisyen, yo pa gade w pou anyen? Toutan n ap repete l, nou se premye pèp nwa libere. Si n se premye pèp nwa libere, poukisa nou pa fè prèv premye pèp nwa libere nou an? Si n se premye pèp nwa libere, poukisa n pa fè prèv premye pèp nwa libere nou an? Poukisa nou pa fè yon feso? Poukisa n pa mete tèt ansanm? Dan le tan, Jean-Jacques Dessalines avèk tout ekip li te di non avèk sa blan yo t ap fè a. Yo te replike. Yo te di sa p ap ka kontinye. Men jounen jodi a nou menm, pil oligak kowonpi nou gen Ayiti yo, ki fini a peyi a, ki wè tèt yo sèlman, pitit yo nan gwo inivèsite ap etidye. Poukisa nou menm ki nan klas mwayèn nan, yo toujou ap itilize pou fè pwòp san nou koule, pou fini avèk pwòp sè nou, pou fini avèk pwòp moun ki soti nan menm zantray ansanm avèk nou? Poukisa nou pa di non avèk yo? Poukisa nou pa fè yon feso tou pou nou fini avèk yo? Li lè li tan pou n di non avèk sa k ap pase Ayiti a. Li lè li tan antanke Ayisyen. Li lè li tan pou n di non avèk malfezans k ap fèt Ayiti yo. Toutan n ap tann blan, toutan se lòt nasyon n ap tann ki pou vin pot solisyon pou nou. Men yon delegasyon Kenya sot anba la, e nan betiz yo pase nou, avèk sa yo pa regle. Ann pran yon ti egzanp ki klè, yon ti egzanp ki trè klè. Lakay ou ke ou rete a, chak jou, leve al travay, leve al okipe afè pa w, pa janm pase bale, pa janm pase twal mouye. Nan yon ti tan tou kout, w ap wè kòman chanm sa ap vin ye. Nan yon ti tan tou kout, w ap wè kòman fil arenye ap anvayi kay sa. De menm pou Ayiti. Piga n met nan tèt nou gen ankenn nasyon k ap vin fè anyen pou nou. Piga n met nan tèt nou gen ankenn nasyon k ap vin retire Ayiti nan sa l ye a. E nou antanke Ayisyen, de vrè nasyonalis ki pa pral vann tèt yo avèk lòt moun pou ti kras kòb, ki pral trayi pwòp san yo ankò, ki pou di wi. Ayiti pa sipoze ret nan nivo sa. Malgre pati Ayisyen ap pran nan rivyè a, se sou pati pa yo l ye. Ou wè kòman Dominiken kanpe? Yo pa vle nou pran ladan l. Piske se nou menm k ap achte tout zik lakay yo, tout vye tchanpan, tout vye dyannik lakay yo, e nou k ap achte yo, yo wè li pral fè yon gwo enpak sou ekonomi yo a, kisa yo fè? Yo kanpe an kwa. Pou yo pa pran priz, priz, priz nan rivyè a pou yo menm yo ka al pwodui pwòp manje pa yo. Piske otomatikman, yo fin jwenn branch nan rivyè a, yo pral ka fè manje yo, yo pa pral nan pede achte pil ze, pil vye spageti, pil vye salami, pil vye bagay kay kay dominiken. Kisa yo fè? Yo kanpe an kwa. Yo pa vle nou pran ladann. M ap di tout militan konsekan ki kanpe pou pran priz nan rivyè a, kontinye travay la. Kontinye avanse. Piga nou pran presyon, piga nou pran entimidasyon. Nou di nou se yon peyi ki endepandan, nou di nou se yon peyi ki pa depann de lòt peyi, nou sipoze fè prèv de sa. Chak jou k pase, bagay yo ap pi mal. Chak jou k pase, se dlo nan je. Chak jou k pase, se tristès. Chak jou k pase, se moun k ap mouri. Jiskilè Ayisyen ap met tèt ansanm? Jiskilè Ayisyen ap kole tèt yo ansanm? Jiskilè Ayisyen ap kole tèt yo ansanm? Men dan la men ansanm nou va mache nan lespri damou linyon fè lafòs. Main dans la main, ansanm nou va mache nan lespri damou, linyon fè lafòs. Kot linyon fè lafòs la? Linyon fè lafòs sa se yon gwoup nèg ki kanpe, yo pran yon pati nan peyi a pou yo, yo fè sa yo vle, e yo k ap dirije, yo k ap fè tout bagay, linyon fè lafòs. Jèn yo, èske n ap kite sa kontinye konsa? Jèn yo, èske n ap kite sa kontinye konsa? Èske n ap kite sa fini konsa? Èske n ap kite sa kontinye konsa? M vin di nou aswè a, mete men ansanm. Mete men ansanm. Men ansanm, n ap avanse. Men ansanm, n ap avanse. Men ansanm, n ap avanse. M te kontan pale avèk nou.